KD, bonswa. Nou salye tout moun e nou se TID, Transport International Distributeur. Nou salye w, ann pataje live la moun yo. Jodi a nou te kite yon sipriz pou ou. Kote nou sòti depi mèkredi hein kouzen? Nou sòti depi mèkredi. Ah wè. Nou menm de PDG a, nou te gen yon randevou. Spesyalman nou te ale nan reyinyon. E men nou pot bèl nouvèl pou ou, bèl mesaj. Bèl mesaj sa yo ou ka wè yo. Talè nou pral pataje yo avèk ou, ou pral wè yo. Se kisa nou pote pou ou? Avèk Transport International Distributeur. Ou menm ki bezwen bal pèpè, ou menm ki t ap chache sa lontan, n ap pote l pou ou. Eseye gade pou wè kòman nou fè l nan Transport International Distributeur. Ah wè, wè, kouzen nou la, n ap salye tout moun. E nou p ap rete jodi a, men e piblikasyon nou te fè maten an, nou vle montre moun yo e kijan nou fè l. Pa egzanp, sa w ap gade la yo, se de bal pèpè. Ou ka di nou kisa w vle, epi nou fè bal pèpè a pou ou. E avantaj nou genyen kouzen, e non sèlman nou ka fè bal pèpè a, nou ka transpòte l pou ou kote l an Ayiti. Si w bezwen soulye, ou bezwen rad, ou bezwen valiz, ou bezwen valiz pou fi, N ap pote yo pou ou. E sentiwon. Sa w vle a. E tout sa w vle. N ap montre w. Nou ka pote yo pou ou. Ok, n ap montre w, se de bagay izaje, men ki nan eta nèf. Ok, e nou te vle fè ti videyo sa byen vit, e nou konnen nou p ap rete twòp, men e nou te vle montre w kisa yo ye. Se de bagay ou ka fè. Sèlman rele nou, kontakte nou, nou voye pou ou. Egzanp, rad fi, e ti bagay nou tolere. Pou moun ki t ap di Brezil pa gen pèpè, pa gen mwayen. Ak Transport International Distributeur, nou pote yo pou ou. E se de bagay, gade yon stòk. Sa se yon stòk n ap pral avè l, k ap ay fè bal. Tout stòk sa yo se bal k ap ay fè stòk, k ap ay fè bal pèpè. So m panse la, e nou gen chans nou. E pou moun ki bezwen rantre nan biznis pèpè e o Brezil, e m panse rele nou, rele nou, epi w ap di nou ki kalite machandiz ou bezwen, epi n ap fè bal la pou ou, epi e n ap pote l pou ou an Ayiti. Gen sa tou. Ou menm ki machann an Ayiti ou ta bezwen pèpè, e rele nou. Jis kontakte nou nan nimewo ou wè k anlè a, sou Transport International Distributeur. Nou p ap rete, nou p ap rete, e se senpleman yon ti. Nou te vle fè anons lan pase pou ou, pou ki rezon ke nou nan lari. Demen si Dye vle swiv live la, demen si live la ap enpòtan, n ap nan pi gwo baz nou kote nou gen tout machandiz nou pou kontenè n ap fè, k ap anbake demen si Dye vle. Lendi si Dye vle. E k ap anbake lendi si Dye vle, okontrè. E nan gran baz nou nan San Palo. E so, eseye wè pou w ka gade live la. Men jodi a nou p ap rete, nou p ap rete, se senpleman nou vle montre w ki afè pèpè a. Nou gen pèpè de kalite. Ok, rele nou e si w bezwen pèpè. Si w bezwen pèpè, bal pèpè, valiz, timoun, baby, medam ki bezwen woule kò yo a, nou gen tout pou. Chouk. Kòman medam yo rele sa? Chouk. Ann montre yo kouzen. E ralon chouk. Montre yo. Montre yo kouzen. La se egzakteman e ti chouk yo. E pou medam ki renmen sa. Bezwen chouk yo. Nou ka fè yon kontenè chouk. E valiz. E se bagay ize, se bagay ize, bagay de kalite, ou ka wè. E nou, si w bezwen. Annik rele nou, kontakte nou, bal, nou ka fè, nou ka fè bal la pèpè nòmalman. Nou nan warehouse ki plis ke 10 000 pye. Sa vle di, nou gen ase bagay, machandiz, pou moun ki bezwen. Ok? E moun ki t ap di pa gen pèpè Brezil, e. Ann ale, pataje live la, fè mesaj la pase. E jan nou di a, nou p ap rete twòp. Mwen menm PDG a, nou gen anpil bagay ke nou pral regle. Aktyèlman, nou te fè anons la pase ke nou te an vwayaj. Vwayaj la se vwayaj dafè li ye, paske yo te rele nou pou reyinyon, pou afè kago nou an. E nan menm reyinyon an nou ye a, nou tou pase al chache pou ou tou. E nou vin chache, nou jwenn pèpè a pou ou. Annik rele nou, sa w bezwen an. Si w bezwen tenis fi, jis rele nou. Tenis pou gason, e bal pèpè a. Sa vle di nou ka fè yon brat tenis pou fi, tenis pou gason, ok. Si w bezwen valiz fi, e valiz gason, soulye, e tout sa yo n ap di w se de bagay ou ka fè yon bal pèpè pou yo, e pou nou pote yo pou ou. Ann moutre yo toujou, kouzen, paske nou pral kanpe. Wè. Ban wè. Ok. So, kantite. Sa w bezwen an, annik rele nou, di nou. Men, jis rele nou, annik di nou l, e n ap prepare l pou ou bal pèpè w la. Ou bezwen voye Ayiti, annik rele nou di nou. Ou bezwen pèpè pou timoun. Ti bebe, n ap jwenn. Se yon dekouvèt nou vini avè l pou ou, nou t ap chache l e nou jwenn kijan pou nou fè l an bal pèpè. Sa vle di bal pèpè ap gen 4 a 500 pis. Pis ladan. Sa vle di moso, jan moun yo di l an lang pèpè a. Sa vle di se yon pèpè k ap, yon bal pèpè k ap genyen 3 a 500 moso ladan l, kouzen. E ki nou ka pote l pou ou, ou konprann? So, se de bagay ki trè enteresan. E se pa rad ki fini, se de bagay byen triye, se pèpè byen detaye. Se pa pèpè ki chifonnen, bagay moun pa bezwen. Sèlman, PDG, ou gen pou annik mande nou sa w bezwen. Wè, e se sa l ye a, E w ap satisfè nou menm sa w mande nou an, n ap annik pote l pou ou, n ap annik fè rezèvasyon an. Gen rad legliz, e bèl moun ki renmen al legliz yo. E nou genyen bèl soulye. E pou moun ki renmen soulye, nou ka fè yon brat. Medam talon kikit yo. E soulye. Sa k enpòtan nan TID, kouzen, nou ka pote l pou ou. N ap pote l pou ou. Trè byen. N ap pote l pou ou. Di nou kantite a, n ap voye de foto ba ou si w enterese, epi nou voye yo ba ou. Ok? Rele nou, pa neglije rele nou sou nimewo k ap pase a. Jan nou di a, mwen menm avèk PDG a, nou gen lòt bagay ke n ap regle pou Transport International Distributeur. Lè nou di n gen lòt bagay n ap regle, ou menm ki chita lakay ou a, se pou ou menm n ap fè travay sa a. Se kisa l ye? Travay la se kisa? Se fè nou chanje mantalite a. Se pa sèlman ou Etazini ou ka voye yon bagay Ayiti. Men avèk Transport International Distributeur nou di nou vin chanje bagay sa nan Brezil. Pa gen pwoblèm. E nou kanpe la, nou kanpe la kouzen, paske nou gen lòt bagay pou nou fè. Nou gen lòt bagay n ap fè. E n ap di moun yo swiv sa yo, lòt semèn nou gen anpil bal pèpè nou deja bay fè. Bagay, nou tou rete pou lendi, lendi nou pral moutre w manman penba. Wè, e nou tou gen bal ki deja ap fèt. E pou moun ki gitan òdè yo, n ap di yo mèsi. Pran ti pasyans e w ap jwenn yo. N ap gitan ranje bal yo e pou nou pote yo nan lòt pwochen vwayaj. Tchaw, tchaw. PDG, avè w TID, anfòm, anfòm. Tèt frèt.